ye? Nou anfòm? M gen sa rele pòmdetè, papa. M pral fè pastel de papa. Se an espanyòl li ye, men sa li rele gratiné, gratiné avèk pòmdetè, ok? Gratiné de pòmdetè. Ya, m gen papa la, m pral mete l bouyi. Sa se zonyon rache, m pa montre nou tout bagay. Sa se pimenton. E, kòman li, e, nou wè ki sa, wi. Epi sa e keso, e, ki se fwomaj, nou pral graje pou nou mete anlè. Sa se lay, m poko kale lay la. Ok. Sa se chodyè pou mwen ka fè vyann nan. M poko met vyann nan. Talè nou pral wè. Ok. N ap fè yon ti tann. Ok, sa rele piman dous. Piman dous wouj, piman dous vèt. Men moun yo prèske pa renmen piman dous, m just, ok. Sa se vyann nan. Moun chilyen pa, chilyen pa lave vyann. Se nan sa nou pral marine vyann nan, nou met tout bagay ladan l. Apre sa pou nou met piman dous, pou nou mete zonyon an, tout bagay sa yo. Chilyen pa lave vyann moulen, ok. Nou pral wè avè m. Fè yon ti tann. Ok. Li gen piman dous la, zonyon an. Yo pa fè manje menm jan ansanm avè nou, ok? Li ka pa parèt klè. Nou pral mete sòs tomat ladan l. Pat tomat, talè. Ok? Bay sa bouyi la. Ok. Gen moun ki mete lèt, paske papa, pòmdetè a gen lèt ladan l. Nou pa oblije mete lèt, m pa oblije fè yon bechamel pou m mete lèt, pou m mete keso a ladan l ankò, konprann? Keso a e fwomaj la, pou m met keso, fwomaj la, paske pòmdetè a fèt ansanm avèk lèt, ou konprann? Si w anvi fè l lakay ou, just met pòmdetè a bouyi avèk yon ti sèl, epi w fè vyann nan. Tout moun pa fè manje menm jan. Nou konnen se ansanm avèk e blan m ap viv, blan pa manje menm jan ansanm avèk ayisyen. Ok? Yo fè tout afè yo bon, e paske mwen menm k ap fè sa, paske m ladan l ki fè yo mete piman dous sa ladan l, ok? Ok, préstame el plátano, porfa. M pral fri bannann pou ti gason an. Pitit yo a, li fè m fri bannann pou li depi avan l anvi manje bannann peze. M fè l piti piti paske l renmen lè l sèk. Yeah. N ap wè talè. Sa se fwomaj la, queso. Ok, queso yo di an espanyòl. Mwen graje l pou nou ka mete nan, e kòmsi se yon lasagna, ok? Tankou se yon gratiné. Chak tan ou fin mete, ou met, nou pral kraze papa, ou konprann? Lè m ap kraze papa, m ap montre nou. Kon w fin mete, ou mete yon kap, ou mete yon premye, apre sa ou met keso, ou met vyann. Konsa, n ap wè tout demach sa yo talè, tande. Sa se vyann, pòmdetè a k ap bouyi la toujou. Sa se vyann nan. Vyann nan pa twò twò bèl. Men li gou paske m goute l, yo met tout bagay ladan l. Nou pral di m pa montre engredyan yo, nou konn tout sa pou nou mete. Paske nou konnen se ayisyen nou ye, nou konn tout sa pou nou marine yon vyann. Men yo menm yo just mete yon ti kras magi, yo pa manje anpil magi. Yo mete yon ti kras magi. Si. Epi nou pral mete sòs la. Li di m li se ayudante. Sa vle di moun k ap ede moun fè manje, ok? Ja, n ap wè talè. Ja, mwen mete sòs la. Dam nan ap ede m brase l paske m kenbe kamera. Ok, li vrèman gou. L ap brase. Listo? Ok, li prèske bon la, wi. E kounye, ou konnen, moun sa yo pa kite pat tomat la byen kuit. Jan nou menm nou kite l la, ok? M pran kiyè a nan men m. Paske m vle brase toujou. Ok. Blan, wè, blan pa fè manje konplike, ok? Epi tou, vyann nan san sitwon pou si, por si acaso. Yo pa mete sitwon, yo pa lave l. Yeah. Men sòs la, li gou, wi. Eseye fè l lakay nou pou ti mennaj nou. Ok? Yeah. M ap di nou yon bagay, tankou bòl sa, se pou nou ka mete sa nan fou a. Piske yon lè, nou gen yon lòt ki te pi gwo, nou t ap chofe yon, nou t ap mete yon nou te mete yon empanada nan fou a. Ok? Li te kraze, li te eklate. Kounye a dam nan pa vle mete sa ankò pou l eklate avèk tout manje a, sa vle di ke n ap pèdi manje a, ok? Sa se bè, mwen pase nan sa, kounye a nou pral fè l nan sa. Ou wè sa li lèd, men li bon anpil, li pa, ou konprann, li pi si. Nou gen yon lòt ki pa kòmsi koulè nwa konsa. Ok, li pwòp tout bagay sa yo. Li lèd, li lèd sèlman. Ok, sa vle di nou pral mete l ladan enbes, tan pou nou mete l nan sa pou li sote. Ok, sa e kesyon. Tan pou nou mete l nan sa pou li sote, nou prefere mete l nan sa. Ok, e pa paske nou pa gen sa. Sa se yon machin, nou mete li nan pou nou kole nan sa. Ok, pou nou ploge l, pou nou ka fè poule a, pou nou ka aplasta papa. Men nou ka fè l ansanm avèk sa pou moun ki pa gen machin nan. Ok? Pou moun ki pa gen ti machin sa, ou ka fè l ansanm avèk sa. Ok? Ou pou ka bagay li. N ap wè talè. Epi nan poule a, n ap al met sa a ladan. Mantequilla, mira. Ok, sa e sin lactosa paske pitit gen youn nan timoun dam nan ki pa ka manje avèk lactosa. Ok? Ok. Kounye a l ap mete, se pa menm afè dam nan ki ap fè l. Ya. Esta, tengo una, ay, m gen yon ayudante. Ok, mwen gen yon ayudante, dam nan, ok. Se yo menm, se mwen menm avè l k ap fè l e premyè fwa. Li montre men l pou l ka wè, ok. Kounye a l ap brase vyann nan. Li pa t vle met lwil, mwen fè l met yon ti lwil. Ok, ou mete lay, ou mete aliño completo, ti poud, ok, oregano, echaste? Pimienta. Pimienta, pimienta negra, se pwav, ou mete yon ti kal, ok. L ap mete oregano, eso, li rele origan an kreyòl. Ya. Sa se papa, papa bouyi, mwen met sèl ladan, nou pral fè purée de papa. Ok, ya. Listo, n ap wè talè. Ya. E mwen menm ki te mete sa, sa e poule a, pòmdetè la, kounye a n ap mete keso. Nou wè? Dam nan ap ede m met keso. Bien, está bien. Aprè nou pral mete carne a sou li. Bien. Li byen fasil wi, men ou konnen, li pran tan. M pa fè sòs avèk lèt la, koz sa li gen lèt, li gen bè, ou konprann? Se vre. Kounye a la, nou pral mete yon lòt pòmdetè sou li, ok? Kounye a, nou wè kòman l vin fè? Ok. Kounye a, li bon. Kounye a la, nou pral mete sa epi keso a sou li. Ok, nou met, epi, ja, n ap prèt ale. Mami, falta fuego. No. Por una orilla. Apaga la cocina, pues, mami. ¿O no? O bájale. Ay, li nan fou la, nou wè l byen. Ok, li gen 5 minit nan fou a. Kounye a nou mete, nou limen l anlè pou anlè a kapab, nou wè, pou l kapab gen koulè jòn nan, ok? N ap wè talè. Non, mi fuerte. Li bon. Ok, mira cómo se ve. Se ve. Li prè la, nou pral manje ansanm. Se te ti videyo sa ke m te pote pou nou. Like, dale like, me gusta, j'aime, ok, m renmen. M ba li nan tout lang. Listo. Chao.